Adrese lwa l yo anvan n travay. Se pa sa. Sa nou devan Lisifè a, pa vre ougan? Wi, se Lisifè. Ougan, ok, n ap mache, n ap toujou kontinye. Sa vle di, n ap kontinye fouye pou pi devan, mezanmi, ougan, ann ale non. Pale nou de Lisifè a non, paske m wè. Lisifè a, se ladan l nou anvwaye espedisyon, se ladan l nou fè tout anvwa, se ladan li nou sakre tout travay pou l ka cho. Menm lè tanperati a te frèt, li vin cho alèd de Lisifè a. Menm ke tanperati a te frèt, li vin cho. Cho alèd de Lisifè a. Mezanmi, alèd de Lisifè a, menn. Paske yo di w achte granmoun nan chè, peye l nan pri l. Poukisa chak ougan, mezanmi, toujou itilize Lisifè? Epi l toujou itilize Lisifè a deyò. Poukisa l fè sa li menm? Ebyen, paske l gon kondisyon, ki vle di kondisyon k ladann nan se yon kondisyon nenpòt moun pa ka konprann li, kondisyon sa a rete avèk anperè, li pa rete avèk nenpòt moun. Sa vle di li pa rete avèk nenpòt moun. Èske Lisifè a, sa vle di l posib pou l moute devan moun oubyen l pa moute devan moun? Li pa ka monte devan moun paske sa k fè sa li gen anpil sakrifis ki fèt ladan l. Li gen anpil sakrifis ki fèt ladan l. Ok mezanmi. Sa se Lisifè a mezanmi. Sa vle di gen moun ki di depi w parèt kay ougan, nenpòt moun pa ka vin fè grimas kay ougan nan Lisifè l. Sa k fè sa menm? Ebyen se paske Lisifè a gen yon gran mèt k ap veye l paske lè n ap plante Lisifè a, li gen moun ki plante ladan l tou vivan. Gen moun ki plante tou vivan. Egzakteman. Mezanmi, n ap kontinye fouye paske nou sot nan Lisifè a kounye a. Nou pral, n ap mache pou pi devan. N ap mache pou pi devan paske. Nou pral nan kwa kriminèl la. Nou pral nan kwa? Bawon. Bawon kriminèl. Bawon kriminèl, mezanmi. Men kwa, mezanmi. Ok, men kwa. Bawon kriminèl, mezanmi. Kay ougan Jean Paul Philippe, mezanmi. Sa vle di se konsa l toujou adrese lwa l yo, mezanmi, avan l ap travay. Ok, Jean Paul Philippe. Paske se sou travay nou ye, ou konnen nou pa gen tan aktyèlman, ou pase bò kote m, men se sou travay nou ye. Se sou travay ou te ye la? Wi, se sou travay nou ye, se yon anvwa n ap fè la. A men menm nan koze vodou se sipriz nou toujou bay ougan. Nou toujou bay sipriz, ou pa konn lè n ap rive sou ou, ou pa konn lè nou prale. Se sa l ye. Egzakteman, egzakteman. Paske se nou menm nou rive jwenn nou sou travay, e ki vle di n ap kontinye travay. Anben sa fè nou pa pran anpil tan paske si m te jwenn nou sou travay, m pa ka twò kanpe sou travay la. N ap fè yon bagay koul cho l kwit, se pa sa? Ougan mezanmi. Dakò zanmi m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm? Ok kounye a nou pral anndan kay la. Se pa sa? Pa gen pwoblèm. Kote nou anndan kay la mezanmi avèk ougan Jean Paul Philippe ki pase de prezantasyon an prezantasyon sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou a ki di mezanmi li gen bagay ki ogmante anplis jodi a la li vin prezante moun chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou yo. Ougan sa k gen kòman w ye? Anfòm anfòm zanmi m kòman w ye? Kèlke jou mwen pa wè w jodi a w vizite m. Jodi a m vizite w. Sa vle di Koze Vodou se sipriz nou bay ougan. Se te yon plezi, se te yon plezi. Se te yon plezi. Paske kèlke moman nou pa wè w, pa gen tan tou zanmi m. Pa gen tan non, pa gen tan, pa gen tan ok. Ougan sa k gen anplis la menm? Ebyen kisa k genyen, nou gen dyab ki rele etwal lamè a, se li menm k ap fè yon seri de sakrifis anndan, se li menm ki bay eskont. Se li menm ki bay eskont. Nou gen dyab san pitye a tou, li fèk vini li menm, a di dyab sa a soti Ti Bwadòm. A di nou gen san pitye a ki fèk soti Ti Bwadòm. Kòman règleman etwal bagay la yo te di m? Etwal lamè a li menm, kondisyon dyab sa a li fèk vini, ki vle di se yon dyab ki soti Ti Bouk Kobòy. Ti Bouk Kobòy. Sa vle di règleman nan kòman kondisyon nan ye li menm? Kondisyon etwal lamè a, li menm, li tchaske, li prèt pou l ede w nan komès, li prèt pou l lage w nan prizon, li prè pou l ba w komès, li prè pou l fè tout jan de espedisyon pou ou, kèlkeswa w te malad, bri lanmò w mèt te kouri, depi w wè l poko bay, ou gen chans chape. Ou gen chans chape. Sa vle di depi l poko bay. Wi, depi w wè l di w li responsab, anyen pa ka pase. Sa se etwal lamè. Wi, etwal lamè a se kondisyon pa l. Se pou lòt dyab la menm. E kondisyon lòt dyab la menm, kòman l ye? Lòt sa w genyen la. Egzakteman. A di ke nou pale w de etwal lamè, nou pale w de san pitye. San pitye. A di san pitye a li menm, nou di w se yon dyab ki sòti toujou Ti Boko Bòy. Nou di w li menm ki e travay ke l fè, li menm li bay eskont, li lage moun nan prizon, li bay menm moun komès, moun ki fè moun mal, li revanje mal pou ou paske li menm li plis tchwe moun. Li plis tchwe moun. Li plis tchwe moun. Se moun li tchwe pi fò. Ougan, konbyen jou espedisyon pran bò isi a menm? Espedisyon pou le moman, n ap viv nan moman nou wè tanperati ap bay ti lapli, nou oblije pran 4 jou, 7 jou. Men nan tan ki te pase devan yo, se te 3 jou. Men pou le moman, se 4 jou yo pran. 4 jou, 7 jou. 4 jou, 7 jou. Pa rapò nou wè tanperati ap bay ti lapli. Ougan, ou pase sou chanèl Fidel Faze plizyè fwa. Konbyen fwa ou fè yon travay pou yon moun pou l rele w pou di travay ou fè a pa mache? Sa ka rive nou fè travay la pou moun nan, moun nan gate travay li. Si moun nan gate travay li, se pa nou menm. Paske dyab nou gen k ap travay yo pa plase pou yo fè yon travay de fwa. Pa plase pou fè yon travay. Kòman moun nan ka gate travay la? Kòman moun nan ka gate travay la? Li gen lè. Ki vle di lè yo fè travay pou yo di w lè se lè, ou menm ou devèti travay ou avan lè, ki vle di ke sa vin rann ke ou gate l. E tou, Gen moun ki di w travay pou yo, fin travay pou yo, epi yo menm yo te gen, yo te dwe lwa nan bitasyon yo. Yo tande la lwa gate travay yo. Men se pa lwa dyab la k gate travay yo, se lwa pa yo k gate travay la. Se sa k fè nou pran administrasyon nou pou dyab ki rele etwal lamè a. Avan ke l travay pou ou, li tou fè yon demann pou ou. Avan l fè travay la. Dakò zanmi? Avan l fè travay la, l fè yon demann pou ou. Egzakteman. Si w ta Kòman sa, kòman sa, kòman l fè demann la pou ou menm? Li fè demann nan 14 mèch pou ou, si w ta gen yon difikilte nan fanmi, pou l regle sa. Si w te gen yon lwa k pa t manje, ki vle di lwa a li menm li te gen yon ansyen dèt avè l pou l rakite l avan l fè travay la pou ou, pou travay ou ka rive dwat. Paske l p ap travay li menm pou l travay de fwa. Se administrasyon sa l pran pou l ede tout kliyan ki sou chanèl la. Ou konprann? Li p ap travay pou l travay de fwa. E yo konnen kiyès ki Anperè Jean Paul Philippe la. Yo konnen nou deja. Yo konn sa deja, paske yo konn sa. Wi, tout kliyan ki sou chanèl la. Depi yon gran pase sou chanèl Fidel Faeze Koze Vodou konn li bon. Yo abitye avèk nou. Konprann? Paske yo abitye avèk nou depi lè Tòti Gran Dlo t ap travay pou ede branche, e nou gen dyab Koko Sankrèk la ki toujou ap travay. Men a di ke w konnen nou pral pran an desanm, a di kontra yo chanje anndan. Kontra yo chanje. Mezanmi, lè m te premye fwa m te vin la, nan kay la menm, paske m pa t wè tout bagay sa. Jodi a la m ap gade jouk la, mezanmi, jouk la m wè l gen anpil kòd ki mare ladan l. Èske w ka bay, kisa kòd sa yo ye menm, kòd sa yo? Tout se nouvo travay ki fèk fèt. A di nou gen Etwal Lamè a, li travay anpil, m pa gen tan pou m chita. Wè w vin la, Lè w vini la, ou wè se nenpòt 10 kliyan m mete chita yon kote la ap tann mwen pou m ka resevwa w. Sa vle di, wi, m wè moun yo deyò a. Sa vle di moun sa yo se kote yo vin la. Se moun ki vin travay. A di se etwal lamè a k ap travay. Sa vle di dyab 100 piti a li menm li pa gen tan, etwal lamè a pa gen tan. A di dyab sa yo fèk vini, a di w konnen nou pral abouti kontra nou depi nan desanm. Avan kontra abouti nan desanm, ki vle di ke sa k ap antre ap antre. Ougan, konbyen fwa w travay pou yon moun sou chanèl la pou l rele w ankò? Pou l di, ah, ou travay ou fè a pa mache. Pou w ede l avèk travay la. Premye fwa. Nan peryòd pou moun nan ta rele nou pou l ta di travay nou pa rive a, nou p ap viv peryòd sa yo ankò paske nou pa nan pwoblèm siklonik, se tonik yo pase deja. Pwoblèm siklòn nan pase. Wi. Si pa egzanp ou te travay pou yon moun, moun nan ta rele w, swadizan li te gentan peye w tout kòb ou. Swa travay la pa t mache epi l rele w, ou menm kijan w ap aranje sa pou li li menm? Mwen pran responsablite pou m refè travay la, men se pa yon bagay ki ko fèt. Paske sa ka rive se moun nan k gate travay li, men nou menm nou pa pran responsablite pou nou fè yon travay de fwa. Nou pa pran responsablite. Si moun nan, n ap trete w depi avan nou fin nou voye w ale, sèke w fin trete. Paske nou pa pran responsablite fè enpe pou nou kite enpe, nou fè l nèt. Nou fè l nèt. E wòch sa menm? Wòch sa. Gwo wòch sa mezanmi. Ah bon, nou rete kwè tout kliyan yo te abitye ansanm avèk dyab ki rele Tòti Gran Dlo a, se li menm sa, se granmoun nan. Li toujou la, l ap travay. Nou konnen la reine du ciel la, se li menm sa, l toujou ap travay, paske li pa gen tan tou. E nou gen dyab debranche a, men granmoun nan. Sa se debranche a. Wi. Li pa jwe. Ou konprann? Ok mezanmi. Se li menm sa. Kòman w kanpe, kòman w te kanpe avèk bagay kontra boul bòlèt la, sa te fini? Bon, aktyèlman pou sijè boul bòlèt la la, dyab la ap rekòmanse kontra le 15 oktòb. Le 15 oktòb. Ap kòmanse kontra a. L ap kòmanse, men pou le moman kontra a kanpe. Kontra a kanpe. Mezanmi, pou tout moun k ap gade, pa kontakte bòkò a pou. Pou dosye boul bòlèt, paske kontra a kanpe pou 15 oktòb. A di 15 oktòb, l ap rekòmanse l a midi. Sa k fè w kanpe l? Poukisa w kanpe l? Ebyen, poukisa nou kanpe l? Li gen twòp kliyan ki vide sou kontra bòlèt la, se kontra bòlèt, kontra bòlèt, e kontra bòlèt la se 100 nye. Ki vle di ke nou vin wè twòp san ap koule, nou a ne. Nou oblije kanpe kontra bòlèt la. Nou oblije kanpe. Se sa l ye, mezanmi. Sa vle di pa vle fè sa. Paske mwen sonje mwen te di w sa nan premye entèvyou a, mwen te di w dyab ki rele Tòti Gran Dlo a te manje 2 pitit pou mwen deja. Te manje 2 pitit ou. Nou gen Koko 100 krèk la li menm k ap travay, men granmoun nan lòt bò a, se li menm sa. A di Koko 100 krèk la li menm li toujou la l ap travay kif kif, men li menm se yon lwa, gen de pafwa l fè nou rann san, e sa k fè nou pa chwazi fè nenpòt travay. Depi ke nou fè yon travay se li k pou di nou fè. Depi l fè yon travay se li k pou di l fè. Wi, paske li menm se yon lwa dyab li ye, l danje andedan anpil. Ou konprann? Se mwen ap gade la, mwen plis. E sa k fè nou gen anpil kliyan tou ki abitye a Koko 100 krèk la, gen dèfwa lè yo rele nou, yo di nou bon, anperè m ta renmen pale a Koko 100 krèk. Koko 100 krèk travay li pa ret deyò, ni debranche, ni tòti gran dlo, ni etwal lamè, ki vle di dyab sa yo pa rete deyò, ni 100 pitye. Yo konnen sa deja, Anperè Jean Paul. Yo konn sa, yo konn sa deja. Yo konnen nou deja. Ok. A di achte granmoun nan chè, peye l nan pri l. Ok, achte granmoun nan chè, peye l nan pri l. Peye l nan pri l. E kwis sa yo menm, kwis sa w ap gade la. Tout se kondisyon k ladan yo, paske nou gen moun la, majorite ladan yo la, se zonbi k ladan yo. Ok. E miwa sa m ap gade la, miwa sa m ap gade a, ki miwa li ye? Miwa sa w ap gade a, se ladann nou sakrifye moun. Men ponya a, men li, men granmoun nan. A di ke se ladann nou sakrifye moun. A di ke lè dyab rèn di syèl la desann li menm, oubyen tòti grann dlo a, si se pike l ap pike moun nan, pike l nan miwa a. Miwa a. A di ke se pandan nanm nan ap pase konsa epi l pike l. Li pike l. Ki vle di ke kèlkeswa nan peyi etranje, kèlkeswa Ayiti kote moun nan ye a, l pa gen pwoblèm. A di, lè ou fè moun nan mal, konsidere l ap fè w mal tou. Paske depi l parèt lakay nou, n ap pike l. Depi l parèt lakay ou, w ap pike l. Wi. Ok. Menm si yo te di w nanm ou pa sou ou, men se pa la. Nou gen kote pou nou rale nanm nan pou l vini. Menm si l te mare nan yon boutèy, n ap fè boutèy la eklate pou l pran piko la. Ou konn ou pase de prezantasyon an prezantasyon sou chanèl la. Paske gen anpil moun ki vin abòne a chanèl la pa dèyè la ki poko gen nimewo ougan an mezanmi. Si w t ap lèse nimewo moun yo rele, ki nimewo w t ap lèse pou yo? Nimewo kliyan yo te deja konnen deja, nou gen 37 71 21 40. Reprann ankò. 37 71 21 40 la se yon nimewo nou rete kwè tout kliyan yo te abitye avèk li pou tòti gran dlo. Nou gen dyab debranche a ki gen nimewo pa li ki se 32 18 75 24 la, yo abitye avè l deja paske anpil sakrifis Reprann ankò pou nou. 32 18 75 24, a di sa se pou dyab debranche a yo konnen l deja. Nou gen koko sankrèk la li menm, ki vle di se menm nimewo li gen avèk tòti gran dlo a ki se 37 71 21 40. Dakò zanmi? Ok. Ougan, sa vle di kòman ou ka ede yon moun ki bezwen monte yon biznis bò isi a? Si moun nan bezwen monte yon biznis, si moun nan pa prezan, senpleman moun nan bezwen voye adrès biznis la ban mwen eksetera, ki vle di ke pou nan ri ke li ye a, oubyen kèlkeswa biznis, ou konprann, nou pa distenge, a di ke nou menm pou nou voye dyab la al sakre travay la pou li paske tout dyab n ap travay la, yo pa gen kote yo pa ale. Tande zanmi. Ok. Kòman ou travay pou moun aletranje? W ap gade w ap wè la, tòti gran dlo a men kay li. Ou wè sa se yon tou l ye? Li ale pou wè. Ou mèt gade pou wè. E mwen k ka ba w gade. Ou wè li? Men kay li. A di se kay li, se la l rete paske tòti a li menm li pa rete anlè tè, li rete anba. Ok mezanmi, n ap byen gade men kay li. A di sa se kay li. Tande zanmi. Ok. Ok. Sa di gen bagay yon moun gen dwa ap di si w pa wè, w pa konnen. Kòman w travay pou moun ki aletranje yo, ki pa nan peyi w yo la menm? Nou travay pou moun aletranje yo, moun nan voye kòb li vini, ou fè maji a pou li, ou voye l ale kote l, moun nan bezwen l nan. Lè travay moun nan rive pou l peye. Si l pa peye, se pa mwen menm. Si l fwape pa dyab la, se pa mwen menm paske depi yo fin travay pou travay ou rive, w ap rele di l rive pou w ka pou peye. Tande sa. Sa vle di depi ou fin travay, sa vle di ou travay. Kòman ou travay? Èske se apre prèv? Aprè prèv, nou travay, tout kliyan yo abitye avèk ougan Jean Paul Philippe. Yo abitye avè nou deja. Aprè prèv, moun nan travay, travay ou bon pou peye. Nou trete yon maladi pou ou, aprè l fin trete pou peye. Si ou pa trete, ou pa dwe. Travay la pa rive, ou pa dwe. Se konsa nou toujou travay, w ap bay medikaman pou nou travay pou ou. Ou lwen, ou bezwen fè yon leson, nou prè pou nou fè l pou ou, pou nou rele dyab la pou l fè l pou ou. Dakò zanmi m? Ok. Men ou di m ou gen plizyè dyab ki travay, men kòman, ban m di w, ki dyab ki travay pi cho bò isi a menm? Bon, pou moman la ou konnen nou pral abouti, se nan fen dane ke nou ye, nou pa gen dyab ki ap dòmi la menm. Paske mwen gen mwa depi m pa antre nan chanm ginen an la, mwen gen mwa wi la, depi m pa antre nan chanm ginen an, paske nou gen lwa bosou a li menm, se yon lwa dyab li ye, se travay li travay nan nati de dyab, li pa travay pou ginen. Sa vle di ou gen ginen, ou gen dyab? Egzakteman. Tout lè w tande. Kounye a la, pou le moman kounye a la, nan dyab la ou ye la? Egzakteman, sa e chanm dyab la. Chanm dyab la, nou di w nou gen rèn di syèl, nou gen tòti gran dlo, nou gen etwal lamè, epi ke nou genyen san pitye, nou gen koko san krèk, e se konsa tou, nou di ou, nou gen de branche ki pa la paske se yon ansyen dyab li ye, li menm l ap travay, nou achte l pou kòb nou, nou peye l nan pri l, paske l ap travay. L ap travay. De branche, sa se de branche n ap byen gade mezanmi. De branche a, mezanmi, de branche a travay. Sa vle di si m wè tout kòd sa yo, pil bagay sa yo ap mare la. Bon, nou anchennen l la, paske pou kisa nou anchennen l, paske se yon lwa dyab li ye, tou dènyeman li manke manje madanm mwen. Ok, li manke manje madanm ou. Wi. De branche a tèlman pa nan rans. Li tèlman rèd, li manke manje madanm mwen poutèt kisa, nou te gen yon boutèy siwo loja pou nou te ba li, lè a nou rive, nou fè neglijans, li manke fè m fè defisi. Manke fè m fè defisi. Mezanmi, ougan repran nimewo a pou moun yo ankò, pou moun yo k ap gade w la. 37 71 21 40, nou gen 32 18 75 24. Repran ankò. 32 18 75 24, 37 71 21 40. Sa vle di moun yo ka kontakte w ak nenpòt lè. Tòti Gran Dlo Debranchi alyas Koko San Krèk, nou gen Rèn di Syèl, e gen Etwal Lamè, ke vle di ke nou gen de branchi. Konprann? Èske moun yo ka kontakte w nenpòt lè oubyen? Nenpòt lè. Sa ka rive si moun nan rele, li wè mwen m sou travay, paske kounye a la nèt mwen sanse tèmine la, paske m nan travay. Men kou m ouvri nèt la, si yon kliyan bezwen m, l ap ka jwenn mwen. Paske telefòn nou disponib. Sa vle di depi w ap travay ou fèmen entènèt ou? Wi, paske nou.